M achte tikè pou m vwayaje, pou m fè eskal nan Panama, men kounya dekrè sòti. Kisa m dwe fè? Fala galera! Nouvèl pou gen viza Panama pou vwayaje, pou fè eskal Panama, nou tout deja konnen l, menm si se pase w ap pase, ou dwe gen viza. Gen anpil gwo kesyon k ap poze, tankou w achte tikè w epi dekrè tonbe, kisa w dwe fè? Se seri de kesyon sa yo, nou tout mèt pran ti chèz ba nou pou n chita tande, M pral eksplike w de tout sa w dwe konnen de A a Z sou kesyon dekrè sa ki fenk sòti sou Panama, menm si se pase w ap pase, fòk ou gen yon viza de tranzit. Ou pral konnen sa, rele zanmi w, pataje l pou yo kapab konnen tout sa ki trè enpòtan sou kesyon dekrè sa ki fèk sòti sou peyi Panama. Kòm nou konnen kanal sa li menm, li la pou l fòme w e enfòme w, sitou byen fòme w sou tout sa k ap pase nan mond lan, sitou kote w ap viv lan. Se pou rezon sa, lè nouvèl la te tonbe, nou pa t fè tèt cho, nou t al nan bòn sous. Mwen pral pataje avèk nou 6 bòn kesyon ke mwen te poze, mwen te rele dirèkteman anbasad Panama nan peyi Brezil, ki egzakteman se nan zòn Brasilia. Fè anpil atansyon paske gen anpil videyo k ap sikile sou YouTube lan k ap di se Rio de Janeiro pou n ale mete viza. Se pa vre. Se sèlman nan eta Brasilia pou kapab mete viza sa pou kapab gen posiblite pou vwayaje al nenpòt ki peyi nan mond lan pou fè eskal nan peyi Panama. Nimewo 1 nan tout kesyon nou gen pou n debat avèk ou jodi a. W achte tikè a avan dekrè a sòti, èske m oblije gen viza? Repons lan se wi. Fòk ou gen viza pou fè kèlkeswa tip de eskal w ap fè a nan peyi Panama. N ap raple w pou n di w kesyon sa yo avèk repons sa yo, yo soti nan de bòn sous. Jan m te poze kesyon an nan anbasad lan yo reponn mwen an se konsa m ap reponn nou l. Ann ale pou dezyèm lan. Dekrè a di ou dwe fè demann viza a sou 15 jou avan ou pral vwayaje an. Menm si ou wè l nan dekrè a se 15 jou, men mwen m te rele m te pale avèk moun k ap travay anbasad la ki pwòch anbasadè an, se 30 jou koz avèk maladi kovid 19 lan k ap ravaje mond lan. Donk sa ou dwe konnen l, fè anpil atansyon, pa al tann se 15 jou sèlman, se 30 jou l ye pa rapò avèk maladi k ap ravaje mond lan ki se kovid 19 lan, kantite moun k ap travay anndan an li redwi, se sa k fè ou bezwen pou pi piti 30 jou pou fè demand viza Panama w la. Bon, ann ale pou twazyèm kesyon an. Depi m depoze, otomatikman mwen apwouve, otomatikman èske y ap ban m viza sa pou m pase Panama, pou m fè eskal la? Repons lan se non. Paske lè w fin depoze dosye an, y ap voye l nan santral nan peyi Panama pou yo kapab analize l. E se la k ap deside si w apwouve ou pa. Se yon aplikasyon l ye, y ap, lè w fin aplike, y ap voye aplikasyon w fè a nan santral peyi Panama ki la pou analize dokiman moun oubyen pyès moun, si w apwouve ou pa pou kapab gen viza sa. Pran anpil prekosyon gen anpil moun ki panse depi yo aplike pou viza Panama se otomatikman yap jwenn li. Non se pa konsa l ye. Bon, kounye a n ale pou katriyèm kesyon an. Kòm se yon dekrè, ou panse otorite yo ka tounen rapid sou desizyon sa a? Repons lan se wi e non. Kòm se yon dekrè l ye, anpil moun pa egzanp ap fè petisyon pou moun sou entènèt kapab siyen, men pa bliye se otorite nan peyi a ki analize, ki pran dekrè a. Tout dekrè, otorite yo kapab retounen sou desizyon yo, sou desizyon yo, men sa ap pran tan. Se egzakteman kesyon m te poze nan anbasad la yo reponn mwen. Yo kapab tounen sou li, men sa ap pran tan, se pa yon bagay k ap fèt rapid, se pa yon bagay k ap fèt rapid vit. Pran anpil prekosyon pou nou menm ki panse sa kapab e yon bagay ki kapab rezoud byen rapid. Nou menm tou, nou te poze kesyon pou komèsan yo, gen anpil madan sara k Ayiti, ki anpil ayisyen m konnen, ayisyèn, k al vann e k al achte nan peyi Panama. Nou pa t pase e nou pa t pase sou sa, nou te poze kesyon. Trè enpòtan, sitou pou kòmèsan yo, n ap pran egzanp, si w se kòmèsan, ou pako gen viza, ou vle al vann oubyen ou vle al achte nan peyi, ou vle al achte nan peyi Panama. Spesyalman pou Ayisyen ki Chili, ki Brezil, Kanada, lòt tout lòt kote, yo mande yo pou yo gen yon viza de tranzit paske se eskal y ap fè. Ou menm ki se kòmèsan, fè anpil atansyon lè w pral mande yon viza pou w pa al mande viza tranzit la. ke se 24 èdtan sèlman li genyen kòm dire. Donk, si w pral vann, sa k ap bon pou ou a, se viza komèsan an, li plis ke 24 èdtan. Si w pral vann, si w pral achte tou, l ap enposib pou gentan fin achte e vann nan yon ti tan sèlman ki se 24 èdtan. Anpil prekosyon menm ki se komèsan ki Brezil, ki Chili, ki Ayiti, fòk ou toujou al mande yon viza komèsan k ap nenpòt 2 ou 3 zan jiska 5 an. Nou pa t panse, nou pa t pase sou sa, nou te panse anpil avèk komèsan yo, ti machann yo, madan Sara yo, nou te poze kesyon pou yo tou. Si m se yon komèsan, m ka jwenn yon viza komèsan fasil? Repons lan, olye de viza tranzit w ap aplike pou touris, ou sipoze ap, olye de viza tranzit lan, ou sipoze aplike pou touris. Donk, viza touris lan, l ap dire plis tan, li p ap vin yon viza de tranzit, w ap kapab al achte e vann kòrèkteman nan peyi Panama. Sa trè enpòtan sitou pou komèsan k ap gade videyo sa a. Sizyèm e dènye kesyon ke m te poze pou nou anbasad Panama, si m se yon Ayisyen natiralize nan Brezil oubyen nan Chili, kisa m ap fè? Èske m ap bezwen viza tou de tranzit, nenpòt tip de viza li a pou m pase Panama? Repons lan se non. Men w ap bezwen vwayaje ak paspò brezilyen an nan men w. Donk, si w se yon Ayisyen ou natiralize Brezil oubyen Chili, ou p ap bezwen viza de tranzit sa a. W ap bezwen vwayaje avèk paspò brezilyen an oubyen paspò chilyen an nan men w, menm si w se yon Ayisyen. Trè enpòtan! Sitou gen anpil Ayisyen ki deja gen katran, senkan Brezil, ki nan pwosesis lan ki deja genyen paspò a tou, sa nou te poze kesyon sou li, nou pa t bliye w, paske nou gen yon videyo sou kanal sa a w ap gade la a, ki pale sou kòman ou kapab natiralize, kòman ou kapab jwenn natiralizasyon brezilyèn nan nan peyi Brezil. Natiralizasyon brezilyèn nan nan peyi Brezil pou kapab vwayaje plis nan 157 peyi. Trè enpòtan. Ou menm ki gen paspò brezilyen nan men w, ou p ap bezwen viza tranzit sa a, w ap kapab vwayaje alèz nan peyi Panama pou fè eskal e pou fè komès. Donk, trè enpòtan, ou menm ki bezwen konnen plis sou afè natiralizasyon an, m ap mete videyo sa a anlè an, ni nan link lan nan deskripsyon an tou, pou kapab al gade videyo sa ki pale sou natiralizasyon, kisa w dwe, kisa w bezwen kòm dokiman pou kapab pran natiralizasyon brezilyèn nan, pou kapab pa pran nan baryè sa, sitou otorite Panama yo pran nan moman sa n ap pale an. Nou sot wè 6 kesyon avèk 6 repons ke m te poze nan anbasad Panama a. Bon, kounye a, 6 kesyon sa yo, 6 repons sa yo, ou vin wè pa gen wout pou ou, pa gen kòman ou kapab jwenn viza sa. Èske gen lòt chemen, èske gen lòt altènatif ou kapab pran, chèche pou kapab pase nan yon lòt peyi pou vwayaje? Ke w t ap vin Brezil, ke w t ap vin Chili, ke w t ap sot Brezil pou w al Ayiti, èske gen lòt kote ou dwe pase? Nou an pou pale avèk responsab Copa ki se avyon spesyalman ki fè Panama Chili Brezil e Panama Chili Ayiti e Brezil Panama Ayiti. Trè enpòtan rete branche, pwochènman ap gen yon videyo k ap pale sou sa, nou an pou pale avèk moun yo, responsab yo, sitou moun ki responsab afè viza e afè e touris nan e konpayi Copa, rete branche w ap kapab gen tout enfòmasyon sa yo, sitou konnen kanal sa li menm li la pou l enfòme w, byen fòme w sou tout sa k ap pase nan mond lan. Mèsi bokou a ou menm ki t ap gade video sa, pataje l ba zanmi w yo, pa fè egoyis, enfòmasyon sa trè enpòtant e rete branche pou pwochen video k ap vini an, w ap kontan anpil gade l, Fala galera!